SOS pou lavi. Ponyèt ou long, bra w long, men w long, n ap tann ou. Si w renmen moun vre, panse ak granmoun yo. Si w renmen moun tout bon vre, panse ak timoun yo. Nou se yon SOS a Ministè Afè Sosyal. Yon SOS avèk FNE. Yon SOS avèk Byennèt Sosyal. Yon SOS avèk Ministè de Ledikasyon Nasyonal. Paske granmoun yo bezwen konn li tou. Timoun yo bezwen konn li tou. Nan SOS nou fè yon pwogram asirans mòtyè. Kote ke lè genyen yon moun ki mouri, antre nou nou panse pou nou wè si nou ka fè antèman SOS. Mèsi lemond, mèsi laprès, Bondye beni nou. SOS pou lavi. Mezanmi? Èske nou nan alfabetizasyon, mezanmi? Èske nou gen fòmasyon, mezanmi? Donk, sa vle di ke n ap travay, n ap travay. Nou wè moun yo di yo bezwen lavi, moun yo bezwen lasante. Gade pankat yo la. Moun yo bezwen manje, yo di yo bezwen viv, moun yo vle manje, moun yo vle, ebyen, alfabetize. Donk, tout bagay sa yo, mezanmi, nou fè apèl avèk UNICEF, nou fè apèl avèk PAM Haiti, nou fè apèl avèk Plan Haiti, nou fè apèl avèk OIM, OPS, nou fè apèl a nou tout. Paske se nou ki ba nou bra, le bra pou nou kapab avanse. N ap tande kri yo la, moun yo bezwen, yo bezwen, yo bezwen. Timoun yo bezwen edikasyon, yo bezwen lavi, yo bezwen lasante. Nou bezwen sa. Nou gen enfimyè yo la, Miss Pogène, nou gen Miss Marie Claire, nou bezwen tout moun yo la. Yo ta renmen ke nou akonpanye yo, akonpanye nou mezanmi. Nou bezwen, nou gen sante lakay, yon pwogram ki trè enpòtan kote ke nou pral ateri sou moun yo lakay yo. Men pou nou fè sa, nou bezwen le bra, nou bezwen kanpe klinik medikal nou. Nou gen yon minimòm deja, men nou bezwen akonpayman ke nou pa jwenn. Se poutèt sa nou pran lari an jodi a, pou nou di a tout komite an, a tout kominote entènasyonal, avèk Leta ayisyen ki an. SOS pou lavi, tout moun yo bezwen alfabetize. E granmoun yo bezwen alfabetize. Jèn yo bezwen lasante, jèn yo bezwen travay, granmoun yo bezwen sante. Nou tout la. Nou bezwen manje, nou bezwen byen bwè pou nou ka bèl, pou nou ka viv lontan. Paske si nou pa byen manje, nou pa byen nouri, mwen menm la gade m tankou yon ti granmoun. Men si m te byen nouri, m t ap tankou yon ti bebe 8 an. Enben nou tout la nou bezwen manje byen. SOS nou an se yon SOS pou lemond. Nou felisite prezidan nou, prezidan fondasyon an. Bondye te revele l pou l te lanse fondasyon sa ki rele SOS. Paske li se yon moun ki renmen moun. A chak moun ki rankontre li, ki fè l yon demand, li di waw, fò m genyen. Enben l te revele l fondasyon sa ki rele SOS pou lavi, pou k ap ede moun. Chak fwa li ede yon moun, li santi li menm l ap viv. Chak fwa l ap manje yon moun kanpe, chita bò kote l, l ap manje avèk li, li santi li byen. Nou lanse yon SOS. SOS pou lavi. Nou menm Fondasyon SOS, nou soti nan lari jodi a pou lemonn kapab wè nou. Nou soti pou nou di, pou granmoun yo di yo bezwen lasante, yo bezwen alfabetizasyon. Jèn yo bezwen travay, jèn yo bezwen lekòl. Nou menm nan Fondasyon SOS, nou gen plizyè pwogram. Nou gen pwogram sante lakay nou mete pou granmoun yo. Kote ke granmoun yo, si yo malad, y ap ka rele nou, n ap ka pote lasante a lakay yo. Nou gen pwogram asirans mòtyè, kote nou fè pou chak moun ki nan fondasyon an, lè ou gen yon moun mouri, nou kole tèt nou ansanm, nou fè antèman. SOS pou lemond! SOS pou tout moun ki bezwen sante! SOS pou tout moun ki bezwen lavi! Lavi! Lavi pou SOS! Lavi pou granmoun yo! Lavi pou timoun yo! Lavi pou jenès la! Jenès ki yo pase anba pye, jenès ke yo bliye yo. Nou bezwen lanse SOS pou nou pwouve ke gen jenès ki egziste toujou. Jenès pa vle di banbòch sèlman. Gen jenès ki gen tèt toujou. SOS pou lajenès. SOS pou timoun k ap vini demen yo. Fòk Ayiti viv. Nou bezwen sante. Nou bezwen lavi. SOS, SOS pou lavi. SOS! SOS! SOS, SOS, nou se SOS pou lavi. Nou rive nan moman nou vin mande SOS, SOS. Sa nou genyen nan dra figi nou, nou wè nou tout rale anndan. Paske nou wè tout sa n ap fè, tout sa n ap fè nan SOS, nou rete o nivo anndan, men gen bagay nou ta ka rive pi lwen. Sitou o nivo lasante. Lè nou rive yon kote, nou konnen aktyèlman gen anpil maladi k ap fè ravaj, men ti bagay nou gen yo, se ti bagay de baz yo ye, men gen ka ki depase nou. Nou rive yon kote, nou santi ponyèt nou twò kout, nou oblije pran laprès pou nou kapab lanse yon SOS. Paske nou rive yon kote nou wè granmoun yo ap vin mouri avèk sitou maladi yo rele maladi tansyon an, maladi sik, nou wè sa yo ap fè anpil anpil ravaj. Paske gen bagay nou pa genyen o nivo SOS. Nou gen volonte, tout enfimyè yo, tout prezidan yo, nou gen volonte pou nou bay tout fòs nou, tout nou menm, men nou manke estrikti, nou manke materyèl pou nou kapab rive sou pèp la. E twazyèm nan se pou nou, si nou wè yon moun tonbe konsa li mouri, e nou wè gen bagay nou te ka fè, nou wè sa fè nou mal, se sa k fè nou lanse yon SOS avèk lemond antye pou yo kapab konnen nou la. Nou la lontan se vre, nou potko pile beton an, men kounye a nou santi men nou twò kout, nou pa kapab ankò, nou oblije ensiste, nou rele SOS, SOS pou twazyèm nan, lasante. Ben, depi kilè n ap fè jan daktivite sa yo? Bon, jan de aktivite sa yo nou gen anpil ane nou la depi 2016. Men gen bagay nou pa t ko ka rive. Men kounye a lè nou gade kòman bagay yo ye, pa gen lopital. Lè nou rive lopital nou wè moun yo ap mouri paske pa gen lopital. Men onivo twazyèm nan, si yon moun gentan kouri la gen bagay, moun nan te ka mouri disans nou rive yon kote ki pi lwen, men premye swen an nou ka gentan kòmanse l depi lakay nou, sa ka pèmèt moun sa li menm li pa rive tonbe mouri. Men nou gen yon adrès, nou yon moun ka gen pwoblèm epi yo kontakte nou. Wi, Fontamara 27, pwolonje. Wi, 81. E pou moun ki plis konnen Fontamara lan, depi w rive lan devire kamyonèt la, menm lè w pa ta konn Fontamara byen, kèlkeswa kote w sòti a, ou di mete w lan devire kamyonèt la, epi w rive la w mande pou SOS pou lavi, nou chita nan mitan kafou devire kamyonèt Fontamara 27. Ok, mèsi. Ok, mèsi.